Nan toune sektè demokratik la pral fè, nan virewon nou pral fè, nan zòn metwopolitèn nan, nan tout peyi a, soti dimanch 23 me pou rive dimanch 30 me, nou pral mobilize popilasyon an. Nou pral mobilize pèp la pou nou kraze pak an pak referandòm sa. Paske referandòm sa se yon pwovokasyon. Popilasyon an dwe konprann. Tout sa w wè k make referandòm, kraze l. Bandwòl referandòm, kraze. Depi yon bagay ki make referandòm, kraze. C'est une provocation. On ne peut pas accepter ça. Nou pa ka sitwayen pou nou nan yon peyi, pou nou aksepte yon sèl nèg kanpe, li vle fè yon konstitisyon pou kont li. Avèk INOPS. Ce n'est pas normal. Le mot d'ordre est clair. Nou dwe kraze pak an pak referandòm Jovenel Moïse la. Tout sa ki gen rapò avèk referandòm nan, bandwòl, materyèl, kraze plat! La mobilisation doit être totale. Paske se yon pwovokasyon, paske nou pa gen dwa aksepte l. 95 pousan popilasyon an pale deja, yo pa nan referandòm. Kominote entènasyonal di l pa bon, dyaspora di l pa bon, avoka di l pa bon, sosyete sivil di l pa bon, tout moun di l pa bon, Jovenel Moïse vle fè l pou kont li, pou l fè yon konstitisyon pou kò l. On ne peut pas accepter ça, e sa k fè nou pral fè toune sa sou tout peyi a pou mobilize le pays et pour mettre en échec ce projet de référendum inconstitutionnel de Jovenel.